Salut, salut tout moun, kouman nou ye? E nou kontan avè w yon lòt fwa pou nou prezante w sou Fò Diaspora TV natirèlman. Ebyen pou nou prezante w yon lòt tranch, yon lòt tranch boul Sport Always, kòm ou konnen deja, host lan se Pierre Osel Jabouin Pedro, le vieux mec des kay always. Msye Job Maurice pa la jodi a la, men kanbyenmèm e nou gen yon envite, yon envite ki sòti ebyen bò lakay an nou, kote ke ki at jodi a la, ebyen ap fè pale de si e sèten de yon tounwa k ap fèt lan vil Okay. Donk rapidman n ap salye ebyen msye Brière Jeanty, n ap di w bonswa, sa k pase, kòman w nèg ye? Bonswa Osel e bonswa tout fanatik, tout sivè branche radyo Diaspora TV. Donk monchè se avèk anpil plezi ke nou la, ke m ap pale avèk yon vieux mec de la ville des Cayes always. Oh yeah, yeah, always man, always. Nou p ap twoke sa pou anyen. Donk nou anfòm brother, m kontan pou m patisipe nan show aprè midi a. Donk tout bagay anfòm. Bon jiske la nou te ka di, nou te ka di wi tout bagay ok. E sa fè nou anpil plezi pou nou gen yon tou. Paske yon nèg ki afilye avèk boul, m panse ke se yon nèg ki renmen lavi, se yon nèg ki renmen wè moun ebyen k ap pèfòme, moun k ap evolye, sa pa gen dout ladan l. Men jiskavan nou rantre, nou konnen ke ou se manm, youn nan manm òganizatè, m pa konnen egzakteman si se prezidan, òganizatè, ebyen yon tounwa k ap dewoule aktyèlman lan lavil dè Kay. Men jiskavan nou rantre sa, jiskavan nou pale de sa, dabò n ap mande Brière Jeanty fè yon ti pale de kiyès moun ki Brière Jeanty, pa egzanp, si yon moun t ap tande kounye a la. Ok, e alò mwen se Brière Jeanty, mwen se pitit e Brière, alò papa m rele Brière Jeanty tou, paske papa m te nan spò lontan, papa m se ansyen prezidan Gardien Team, donk papa m te make yon tan lan, se te yon ikòn. Donk abityèlman moun ki konnen papa m nan pwomosyon pa l, nan jenerasyon pa l, yo rele papa m Brière J. Jeanty, e dirijan entènasyonal. Donk papa m se yon moun ki te trè koni tou nan aktivis spò nan vil la. Donk bon, m vin jwenn eritaj la. Donk mwen rele, alò mwen menm tou mwen rele Brière Jeanty, donk fò m di w ke diferans lan, pa gen vrèman diferans ant non pa m avèk non papa mwen. Donk alò se pou m ka fè diferans ant jenerasyon papa m nan avèk jenerasyon pa m nan. Donk jenerasyon papa m nan te souvan rele papa m Brière J. Jeanty, mwen menm yo rele m BJ. Donk akoz de Brière Jeanty, alò se ekip pa mwen. Brèf, e mwen se Brière Jeanty, mwen fèt Okay, e mwen leve Okay, mwen leve nan yon fanmi espòtiv kote papa m te dirijan ekip foutbòl, papa m te dirijan Gabyon Team, prezidan Gabyon Team pandan dè zane. Papa m te fè pati de ekip Riviera. Donk, m leve nan yon fanmi espòtiv kote manman m tou te marenn ekip foutbòl. Donk, mwen grandi nan yon fanmi espòtif, yon fanmi espòtif. Donk, nou vin jwenn eritaj la epi nou fè swivi avèk li. Donk, jan m di w la, mwen fèt, mwen rele Brière Jeanty, mwen fèt Okay. E mwen grandi Okay, mwen gen yon fòmasyon entènasyonal ke m te pran Meksiko. E Tijuana, kote ke nou gen konpetans, donk, an aktivite espòtiv. E donk, nou la, nou se ansyen jwè tou, nou jwe entèskolè. Alò, pakou nou, nou jwe entèskolè nan kategori minim jiska jinyò. Donk, nou chanpyon, nou jwe, e m pa gentan jwe chanpyona nasyonal, men m se dirijan dè klèb, e m se dirijan, alò, prèske tout klèb Okay yo, yo solite mwen, ba yo sipò a yo. Donk, men klèb, ya, men klèb fòmatè mwen se Gabyon Team. Donk, se yon klèb jèn. Donk, men aprè sa, donk, mwen milite, mwen travay avèk tout ekip foutbòl yo ki nan zòn sid la, alò. Mwen gen moun ki plis konnen m nan aktivite foutbòl, men mwen patisipe nan aktivite volebòl tou, nan siklis, nan, alò, kèlkeswa aktivite espòtiv la, depi ke ou envite mwen, donk mwen toujou prezan e mwen toujou bay kout men. Donk mwen se yon jounalis espòtif tou, de radyo Tele Karamèl, donk ki nan vil Okay. Donk an gwo, se sa, se mwen menm ki Brière Jeanty. Donk, si m byen konprann, Brière Jeanty se yon like yon un poquito de todo. Se un peu de tout. Trè byen, mayifik. E jiskavan nou pale de, e nou konnen ke kòm nou t ap di toutalè a la, ke w ap dirije yon, ou se youn nan dirijan, ebyen, tounwa sa k ap dewoule nan vil Okay. Men jiskavan sa, si n ta vle pale de spò, de spò d'une façon plus large, M ta di ke nou genyen, pa egzanp, diskalifikasyon, eliminasyon U20 an ki apèn rive la pandan semèn sa a, e kote ke yo pèdi. E si e sèten ou menm ou se youn nan nèg ki t ap swiv pakou U20 an, sitou lan match kalifikasyon pou Koup di Monn 2027 la. Donk, ban n pwen de vi w non menm de ekip U20 an. E bon, sèt nou rate chans lan pou n al nan Koup di Monn nan, se vre. Men m panse ke ekip sa a, nou gen de jwè ki trè pwomotè, ki trè pwomèt ladan yo. Donk, m panse ke lesansyèl se pou n toujou kenbe yo. Epi, gon jenerasyon, alò m pa konn si w swiv sa, aprè sa n sot fè nan Koup di Monn nan la, gon jenerasyon de Ayisyen ki fèt aletranje, donk kounye a ki vin gon sansiblite, ki vin gon santimantalite pou peyi yo. Donk prèske yo tout yo mande e pou yo vin jwe pou lakay yo. E avèk anpil fyète, avèk anpil fyète ankò wi. Avèk anpil fyète. Donk se de timoun ki fèt Etazini, se de moun ki fèt aletranje, nan plizyè peyi aletranje. Donk mwen santi aprè sa, imaj sa ke nou sot bay nan Koup di Monn nan, anpil timoun ki fèt aletranje ki poko petèt konn peyi a, donk yo gen yon fyète pou yo vin jwe nan peyi yo. Donk sa se yon evèy de konsyans ki ap fèt o nivo de espò a, o nivo de jèn ki aletranje yo tou, de moun ki aletranje yo tou, donk ki enterese nan espò. Donk la, pou mwen menm, m panse ke sa ki sot pase la, eliminasyon nou an, petèt wi, li fè nou mal, men m panse ke nou gen anpil avni, nou gen anpil chans. E gen anpil jèn ki nan kategori 20 sa tou. E m panse ke ki kapab monte, ki pral monte nan seleksyon nasyonal Open nan. Donk pou vin ban nou, pou vin ban nou, paske gen de nèg ki prale tou, men gen de nèg k ap vini. Men lesansyèl, nou gade anpil espwa, paske gon travay k ap fèt o nivo de jèn yo, gon konsyans ki ap devlope bò lakay yo, donk ki fè ke anpil jèn ayisyen, donk ki fèt aletranje, ki an Ayiti tou, yo gen volonte. Donk jodi a tou, prèske tout paran ta renmen, alò, tout paran ta renmen pitit yo jwe foutbòl, fè espò, paske se pa sèlman ekip foutbòl gason an, men w ap gade ekip foutbòl feminin nan tou, donk y ap jwe bon foutbòl nan wo nivo. Donk nou gen anpil espwa, sèt nou elimine, donk men m panse ke nan pwochen konpetisyon yo, donk n ap parèt pi briyan e lè sa a, donk, Esansyèl la se ke, esansyèl la se ke nan tounwa a, nou te gen yon ekip ki fè pwa. Byen si. E lan 4 ekip semifinalis ki rete la yo, m panse ke Ayiti te ka ladan l tou nòmalman. Ou konprann sa m vle di w? Wi, wi. Donk nou gen ekip pou nou te la tou. So se sa m panse. Youn nan bagay sèlman ke nou espere ke nou di, lè n ap gade jèn yo, kòm ou t ap di toutalè la, k ap viv aletranje epi tou ki rive yon kote ki lan spò, and ki trè fyè lè yo pran yon twofe epi pou y ap lonje l, pou y ap parèt drapo ayisyen avèk anpil fyète. Youn nan bagay ke nou di nou menm, nou di konsa ke nou ta swete ke nèg lakay yo, y ap pran leson d'une façon pou yo ka prepare pou sa k ap vini yo. Paske jèn nan ap vini, l ap vin jwenn nou, l ap vin jwenn nou an foul. Men fò w prepare pou li vrèman. Èske w konprann sa m vle di? Wi, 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 wi. Fò gen, fò de enfrastrikti, fè gen de minimòm, donk, pou kapab resevwa. Paske yon timoun ki fèt aletranje, donk, yon minimòm ke li gen lakay li, nou menm tou, sa resevwa yo, fòk mete yo nan konfò, At ease, donk, pou yo kapab santi yo alèz, pou yo kapab ofri sa yo gen pou vin ofri. Donk, yeah. E se de jèn ki trè pwofesyonèl, donk, ki nan yon nivo trè avanse, ke nou kapab konte sou yo anpil, anpil, anpil. Vwala. Donk, si toutfwa n ta vle fin tèmine rapidman avèk, pa egzanp, tounwa sa a, U20 an, n ta di konsa ke Ayiti elimine pa Costa Rica sou penalite, byen antandi, e 5-3, epi Gwatemala elimine pa Etazini 3-1, Jamayik elimine pa Kanada 3-1 egalman, epi Panama elimine pa Meksik 4-0. Donk, 4 ekip ki rete kounye a la an semi, e Costa Rica kont Etazini, epi Kanada kont Meksik. 4 ekip sa yo, semifinalis sa yo deja kalifye pou Koup di Mond 2027 k ap òganize o Brezil, si je ne me trompe pas. Epi, ekip gayan yo tou, e 4 ekip sa yo, yo kalifye tou, ebyen, pou Je Olenpik Panameriken k ap fèt lane pwochèn, e ekip chanpyòn nan, li egalman kalifye pou Je Summer Olympic 2018, 2028, dizon nou, a Los Angeles. Donk, deja, la, tout match ki jwe, akote de 2 match ki rete pou, e k ap kòmanse jodi a la, an se ki konsène semi final la, ebyen, genyen 75 gòl ki make deja pou 22 match, e gen yon average aux environs de 3.71 par match. Donk, c'est ainsi, ebyen, e chanpyona sa a, ebyen, l ap kontinye pandan jodi a la, gen match Costa Rica, Etazini, epi Kanada, Meksik. E mentnan, si n ta vle pase dirèkteman du cocotier à la bouteille avèk Brière, avèk eksplwa sa a, avèk travay sa a ke w ap fè nan vil Okay e avèk koup Notre-Dame, mentnan, se tou pa ou menm pou pale nou definitivman de koup Notre-Dame. Nou konnen ke ki sou dezyèm edisyon li, se sa? Wi, dezyèm edisyon. Pale avè m. Alò, Koup Notre-Dame, se, alò, nou gen yon komite ki trè solid ki avèk nou. E mwen menm, mwen se sekretè jeneral, donk, alò, m pa vle site non tout moun yo, men nou gen Prezidan Maxinor, e nou gen Jackson, ki se kowòdonatè nou, epi nou gen Naira Porcellus, ki fè pati de responsab kominikasyon. Donk, nou gen plizyè moun, nou gen Frantz Mera Patchou, e nou gen de sou komisyon. Alò, nou p ap gen tan pou nou site tout moun ki fè pati de komite a. E donk, fò m di ke Koup Notre-Dame, nou sou dezyèm edisyon. Lide Koup Notre-Dame, se pou n gade kòman n kapab reyini tout komin yo. E pou n mete yon anbyans, pou n kapab jwenn yon fratènite ladan l, epi pou n kapab fè tout komin yo vann sa yo gen lakay yo an tèm de kilti, an tèm de spò tou, an tèm espesyalman foutbòl. Paske nan komin yo, gen de trè bon foutbolè ki konn jwe, ki ap jwe, e ki jwe nan wo nivo tou, men ki petèt, ou konnen bon, gabion, jan yo toujou di l la, se tribinal la, ki pa gen chans vrèman vann popilasyon Kayèn nan, sa yo konnen, sa yo gen kòm talan. Donk, se sa k fè ke nou kreye Koup Notre-Dame. Donk, se pou n kapab rasanble, se pou n kapab fè yon inite nan tout komin yo, pou n kapab mete yon fratènite antre jèn nan tout komin yo. Donk, se lide sa. Donk, Koup Notre-Dame tou, li pa non sèlman yon aktivite espòtif, men se yon aktivite ekonomik tou. E poukisa? Paske lè aprè midi, ou jwenn anpil machann ki reyini ozalantou de Lann dè Gabyon. Gen anpil machann. Donk, tounwa se sou le Lann dè Gabyon l ap dewoule? Se sou Lann dè Gabyon. Se sou Lann dè Gabyon. Paske lide tounwa, se pa t sèlman gen Lann dè Gabyon, men akoz pwoblèm lojistik, nou te vle fè l e fè match yo jwe tankou pa poul yo nan chak gwoup. Nou te vle fè Kavayon oubyen zòn Pòtapiman, Lèzanglè, Chadonyè, nou te vle fè yon gwoup pou n te kapab fè ekip sa yo nan zòn sa yo jwe, alò, nan baz yo, nan blòk yo. Men pwoblèm nan, se pwoblèm de lojistik ke nou genyen nou menm, ki fè ke nou pa ka deplase. Ou konnen avèk sipò ke ki mèg, ke nou mank de mwayen tou. Donk ki fè ke nou pa ka fè l konsa. Paske nou te vle fè tout match yo, fè yon sistèm tankou Lig dè Chanpyon, yon ekip rankontre yon lòt, youn al jwe avèk lòt, dekwa pou n kapab fratènize. Match ale retou. Byen si, se konsa ke nou. Alò, kounye a, sa l ta pral mande, li ta pral mande chak ekip se ta sipoze gen yon tèren disponib. Vwala, vwala. Epi l t ap mande tou anpil lojistik tou, bò kote komite a. Donk, ki fè ke nou pa fè l. Donk, ki fè ke nou vin konsantre tout match yo swa Holland des Gabions oubyen sou pak Mistè Henry. Donk, lè ke nou gen pwoblèm sou Holland des Gabions, nou ta gen yon ti, alò, nou te gen yon faz kote nou vin te fè 2 match an menm tan. Nou te oblije itilize pak Mistè Henry, ke n ap remèsye Mistè Henry piblikman pou sa ke l te fè pou nou, e nou rekonèt sa. Mistè Henry se yon moun tou k ap lite, k ap goumen anpil nan aktivite foutbòl la onivo depatman. Brèf, e se konsa, e nou sou dezyèm edisyon, dezyèm edisyon an, e. Nan dezyèm edisyon, konbyen ekip ki gen nan dezyèm edisyon an? 16 ekip ki te gen. Alò, 16 ekip gen nan tout komin yo, donk yo kòmanse apati de Tibiwon, e Lèzanglè te la, Chadonyè te la, Pò a Piman te la. Donk, nou gen Pò Sali, nou gen Wòch a Bato nan zòn kòt la ki la. Epi nou te gen, nou gen, alò, santrevil, te gen Île-à-Vache. Pa gen ekip ki sòti bò lakay mwen, Senjan di Sid, Ti Rivyè, kote sa yo? Senjan, Senjan te la, Senjan te la, Senjan. Ok. E men domaj Senjan te gentan elimine apati de uityèm de final yo. Ok. Trè bèl ekip. E yon ekip jèn, e m panse ke lòt ane, Senjan ap petèt prepare l pi byen pou l ka vin nan konpetisyon an, Osel. Vwala, mayifik, mayifik. An pasan, an pasan, fò m di w sa tou, E m te rat foutbòl, alepòk nèg t ap grandi Okay, m te rat foutbòl. Pa gon vakans ki rive pou m pa Pò Sali, Anikè, Chantal, Disis, Kanperen, e Senjan, pou m pa tout kote sa yo nèt lan foutbòl ap jwe. Pafwa m jwe pou lokalite a menm, pafwa m jwe pou ekip Okay la. Lè w jwe pou lokalite a, nèg yo di, a, ekip sa gen anpil Ajanten ladan l, èske w konprann? Wi, wi. Egzakteman. Donk, wi. Menm sa toujou genyen l, donk, afè de Ajanten an, donk, nèg la jwe pou, lè l deplase, l al jwe pou lòt lokalite. Egzakteman. Mentnan, e 16 ekip ki te la, konbyen ekip ki rete kounye a, lan ki pwen ke chanpyona ye kounye a? Alò, nou prale aktyèlman lan demi final. Ok. Nou pral rive nan faz demi final la, e wikenn nan, samdi avèk dimanch. Ok. E gen Roche à Bateau, gen Port Salut, gen ASR ki soti, alò, Jele, Blòk Jele Labiche, epi nou gen Kanperen. Labiche, alò, ki avèk Kanperen. Donk, se yon wikenn tèt chaje, Port Salut ap jwe avèk Kanperen. Ok. E se samdi, epi dimanch, ap gen Roche à Bateau ki ap jwe avèk Labiche. Alò, Labiche, se grenn ekip ki gen lan centre-ville la jiskaprezan. Labiche, e se sou zòn Jele. Alò, lè m di w Labiche, se Jele, Labiche, Sou Wòch. Donk, se prèske se menm zòn nan. Wè, wè. Donk, se sanse se sèl ekip ki soti lan centre-ville la. E, men apre sa, gen Roche à Bateau, ou kòm ou konnen, gen Port Salut. Roche à Bateau soti zòn kòt la, Port Salut tou se zòn kòt la, epi gen Kanperen, e ki ap patisipe. Donk, se 4 ekip sa yo ki te pou rann final, pou semi final la. E pou wikenn sa, donk, se yon wikenn ki ap chofe, sichofe sou lann Gabyon. Ok. Paske tout ekip la, 4 ekip ki rete yo la, donk se 4 bèl ekip. 4 meyè ekip yo pwobableman. 4 meyè ekip yo. 4 bèl ekip, kote yo, se de yo jwe de foutbòl wo nivo. Ok. Donk, wikenn sa, yo pral depataje yo pou konnen kiyès ki pral fè final, 15 out, samdi 15 out sou lann Gabyon. Waw, mayifik. Bon, de tout fason, nou espere ke, ah, bon, m pa konnen èske ou plase yon kote, kote ke m ka mande w, lan 4 ekip ki rete la yo, kiyès ou panse ke definitivman ka chanpyon, dimwens, ou mal plase pou reponn kesyon sa a? Non, m trè mal. Alò, se pa, tèlman gen bèl foutbòl, tèlman gen bèl foutbòl ki ap jwe sou lann Gabyon nan ekip sa yo. Wè. E, monchè, m pa konnen, paske ka gen sipriz. E, antouka, ann ret tann pito. Bon, m ta di sa, pa gen pwoblèm ditou. Si e sèten, e semèn pwochèn, nou ka gen chans ankò pou nou pale, kote ke pou ka di n egzakteman kòman bagay yo pase pandan wikenn sa a. Sof ke m konnen ou sèl, kèlkeswa ekip ki chanpyon an, e koup Nòtredam l ap byenveni. Se tankou se nou menm ki nan komite a k ap chanpyon. Paske tout ekip yo, se ekip pa nou, nou ba yo menm lanmou an, menm afeksyon an. Donk nou ba tout ekip menm atansyon an. Mentnan, e Brière, èske se ekip chanpyòn nan, èske se li menm sèlman k ap rekonpanse, èske se li menm sèlman k ap gen twofe? Dimwen se, non, se pa konsa li ye, e si ekip ki chanpyòn nan tou, kisa l ap genyen kòm rekonpans? Ok, ekip ki chanpyòn nan, premye a, l ap gen 1 milyon, 1 milyon de goud. Ok. Ekip ki chanpyòn. Epi dezyèm nan ap gen 500 000 goud. E, alò, n ap gen dè prim de konsolasyon, donk, men, e se premye a dezyèm nan ki ap rekonpanse sèlman. Ok. Premye a ap gen 1 milyon de goud, dezyèm nan ap gen 500 000 goud. Ok. Mentnan, yon lòt kesyon ankò, m panse ke ki ka petèt, ki gen ti enpòtans li. An se ki konsène sponsorship, an se ki konsène sipò, kòman Koup Notre-Dame jwenn, èske Koup Notre-Dame jwenn sipò definitivman de sponsorship, de komèsan yo, etsetera, etsetera? Alò, nou pa gen anpil sponsor. Nou pa gen anpil sponsor ki reponn nou, men nou gen kèlke patnè ki toujou akonpaye nou, ki toujou mache avèk nou, ke depi nan premye edisyon, ke nou di mèsi paske yo ke akonpaye nou, e nou di yo ke mèsi paske yo fè Koup Notre-Dame sa, yo fè sa li ye jodi a. Donk, pèmèt mwen site de patnè tankou La Différence Borlette, ki toujou akonpaye nou, ki te la nan premye edisyon an, ki te la nan dezyèm edisyon an tou. La Différence Borlette, donk, se youn nan pi gwo sponsò e sipòtè ke nou genyen. Donk, se gras a yo, donk, yo ban nou sipò tan materyèl, tan ekonomik, tan ekonomik, men yo ban nou sipò tou, e anpil estrateji tou, alò, metòd kòman nou kapab opere. Donk, La Différence Borlette, mèsi. E nou gen tou, MSPP, ki ban nou sponsor tou. Donk, alò, n ap di l mèsi tou. MSPP, se sante pou tout moun. E nou gen, Paryaj Pa m. Paryaj Pa m se youn nan sponsò ke nou genyen. Nou gen Access Haiti ki ban nou bon kout men tou. Access Haiti li menm se li ki bay pi bon entènèt nan peyi a. Donk, se tou lòt sponsò lokal ke nou genyen, tankou Timo Lokasyon, e nou gen, alò, Timo Lokasyon li gen lokasyon epi li gen lòt, li vann tou de pwodui tankou bwa, si w bezwen frijidè, si w bezwen seramik. Donk, w ap jwenn tout sa. Nou gen La Grace Solution tou. La Grace Solution ki sou boulevard des Quatre Chemins, ki patisipe avèk nou. Nou gen Diri Boul. Diri Boul se pi bon diri a, e ki ban nou kout men. E, men nou gen lòt kèlke patnè tou ki pwomèt nou, ki ap vin patisipe tou. Donk, n ap tann yo. Men fò m di w ke ane dènyè, donk, gen de patnè ki te pwomèt nou, ki nou pa jwenn tou. Men nou swete ke ane a, paske nou gen yon bidjè ki enòm, e se pa prim nan sèlman 1 milyon de goud, 1 500 000 goud la, men pa bliye nan Koup Notre-Dame, nou gen, Koup Notre-Dame se, kòman m ta di w la, nou se yon konpetisyon ki kreye djòb tou, paske nou gen prè de 30 jèn ki ap travay avèk nou, swa nan sou komisyon yo tou. Jèn sa yo, ce sont des jeunes ke apre sa, nou reminere yo. Alò, menm lè nou pa ba yo gwo kòb, nou fè yon jès avèk yo. Epi nou gen abit tou ke pou nou jere. Donk, abit yo, lè yo vini kounye a, oblije, paske se yon abit la, kounye a vin tankou se yon metye, se yon djòb ke li ye. Abit la, lè l vini, abit, nou oblije peye li. Epi nou gen sekirite tou, e moun ki akonpaye nou, PNH, e nou gen, alò, lòt antite tou ki la avèk nou, tankou nan komisyon sekirite nou tou. Donk, sa, alò, nou ofri yo bwason, nou ofri yo yon ti frè tou. Donk, tout sa, se de depans ke yo ye. Donk, tout moun sa yo, yo sipòte nou, men nou menm tou, an retou, nou fè de jès avèk yo tou. Trè byen, trè byen, mayifik. Mentnan, kòman piblik la? Kòman piblik la reponn a lapèl lè match yo ap jwe? E, bon, ou konnen nou kòmanse konpetisyon, se te nan yon faz kote te gen Koup di Mond. Wi. E nou kòmanse le 21 jen, te gen Koup di Mond, ou konnen ke Koup di Mond se chak 4 an, moun yo, yo trè sansib, yo trè atache a sa. Gen aprèmidi ke yo pa vrèman prezan an gran nonb. Men gen match nou tankou nan faz semi final yo la, donk m panse ke moun yo ap vini an gran nonb. Donk, men youn nan veritab pwoblèm ke ki genyen, ou konnen ke, alò se vakans, gen chanpyona ki fèt patou, gen chanpyona ki fèt prèske nou jwe le swa tou, e gen lòt aktivite tou. Donk, nou konprann ke gen plizyè aktivite, moun yo ka petèt fè de diferan chwa. Men m panse ke, apati de semi final, grann foul ke nou te genyen ane dènyè la, nou pa genyen li. Alò, fò m di w se pa sèl nou menm, gen anpil lòt chanpyona tou ki ap fèt tou. Ki, ke moun yo menm plenyen an tou. Donk, men kanmenm, gras a sipò sponsò nou yo, epi, jiska prezan ke nou kapab kenbe kou yo. E, men m panse ke a pati de semi final la, n ap tann tout fanatik yo, dè ekip yo mobilize, y ap fè pwomosyon, paske nou konnen ke piblik la, se yon douzyèm òm, donk n ap tou pwofite mande sa, tout fanatik, tout ekip yo. Egzakteman. Mentnan, nou p ap kite w ale san n pa mande w sa. Koup Notre-Dame, se jis, se fèt, se epòk fèt Notre-Dame, donk fèt Okay, donk se rezon sa ki fè ke se non sa ki vini, Koup Notre-Dame? Wi, wi, wi. Nou deside fè l, alò, pou fèt Notre-Dame, pou fèt Okay, wi. E nou deside fini l 15 out. Alò, fò m di w ke Koup Notre-Dame, se non konpetisyon ki ap fèt la. Men komite ki ap fèt la, yo rele l CODECH. CODECH se komisyon, se CODECH k ap fè l, se Komite Devlopman pou le Sport dans le Sud. Donk, CODECH pa sèlman nan afè foutbòl. Konprann? Nou pa sèlman rete nan afè foutbòl, men nou, aprè konpetisyon sa la, nou swete, nou espere ke fè yon lòt konpetisyon pou nou kapab jwenn, pou nou kapab fè yon konpetisyon pou siklis tou. E nou kòmanse travay sou sa, nou pral gade tou pou nou kapab, apati de vakans k ap vini tou, ane pwochèn tou, nou pral kapab kontinye aktivite volebòl. Donk nou p ap sèlman fokis sou koup Notre-Dame, men aprè sa, nou pral travay pou nou wè kòman nou kapab fè yon kous siklis, yon tounwa siklis o nivo de santrevil la, de depatman. Ok, mentnan, se pa yon moun oubyen de moun ki kole tèt ansanm ki òganize Koup Notre-Dame, men se byen yon òganizasyon. Is that correct? Se sa sa m di a, se sa? Wi, wi, wi. Se yon òganizasyon ki òganize Koup Notre Dame. Alò, Koup Notre Dame fè pati de òganizasyon ke CODEH genyen. Donk, Koup Notre Dame, se premye aktivite nou. Se li ki sanse gen vizibilite a. Men, apa de sa, donk gen plizyè lòt aktivite ke nou gen pou aktivite, gen pou nou reyalize toujou. I mean, bon, kounye a la, ou pral fè m oblije fè w poze yon kesyon, m panse se te dènye kesyon, se pa t vre. Kisa òganizasyon sa, kisa l ap chache egzakteman? Sa n ap chache? N ap chache meyè yo, meyè yo. N ap chache pou n ofri vil nou, depatman nou, peyi nou, yon lòt imaj, e kote ke moun ka vini, nou ka vin fè touris, kwake m konnen sitiyasyon an difisil, e n ap chache pou vann tou de talan ke nou genyen, paske se vre nan moman an difisil, men nou toujou konnen gen yon espwa, bon, peyi a p ap rete konsa. Donk, si dabò Repiblik Dominikèn la, e Barcelone gen sant de fòmasyon li, e gen lòt peyi, gen lòt gwo peyi an Ewòp gen sant de fòmasyon, yon lè tou nou espere, nou swete ke y ap vin Okay, y ap vin nan le sid, e lè sa a, n ap toujou kenbe koup kòm aktivite. Epi ou pa janm konnen, gen lè se jwè nou, jèn ki pèse, ki ale an Ewòp, ki ale nan Barcelone, ki ale nan ofri, non sèlman se jwe foutbòl, men se kreye tou dè opòtinite pou jèn nou yo kapab jwenn dè okazyon, donk pou yo kapab briye sou sèn entènasyonal. Epi se ofri tou, an tèm daktivite espòtiv tou, yon lòt imaj pou le Sud, e kote moun ka vin fè touris, ou ka deside di, monchè, ou konnen Okay gen Koup Notre Dame, e w ap vini avantaje, w ap vini nan Koup Notre Dame. Paske nou vle pou sa rete kòm yon fòm de yon aktivite ki plase, ki si, yon destinasyon touristik ki si yon aktivite espòtiv, donk moun yo konnen sa, epi yo rantre dirèkteman, yo konnen epòk sa, yon tèl aktivite genyen, donk yo tou vini, yo prepare yo, donk epi dirèkteman yo vin nan Koup Notre Dame. E, Brière, m pral poze w yon kesyon la, m pa konn si se rechèch ou pral fè pou reponn mwen. Si w pa ka reponn mwen kounye a, m pa gen pwoblèm ak sa ditou. Paske l ka mande w rechèch. Èske de ou menm, èske ou ka di m ki pi gwo foutbolè de tou lè tan ki soti lan vil Okay? Konbyen? Reprann pou mwen kesyon an. Ki pi gwo foutbolè de tou lè tan ki soti lan vil Okay? E, monchè, si w n ap gade sou papye aktyèlman la, si w n ap gade sou papye aktyèlman la, moun ki fè non li plis e sou le plan entènasyonal, e ann pa bay tèt nou manti, li rele Wildonald Guerrier. E paske se misye ki jwe Lig dè Chanpyon, petèt sa m pral di a men m ap avanse avèk dè fè. Se li menm ki jwe Lig dè Chanpyon, li jwe a Roma, li jwe nan yon nivo ki ekstrèm, alò nan yon nivo entènasyonal, men le peyi, le sud an jeneral, si w ap pale yon moun ki nan jenerasyon papa m la, se pa gen de se Jean Joseph Martelly. Paske poukisa Jean Joseph Martelly? Se jiska prezan se ikon vil la. Donk se moun ki avèk Violette ki al jwe Concacaf. Epi lè sa anfas li te gen Hugo Sanchez ki t ap jwe nan Real Madrid epòk sa. Te gen Hugo Sanchez ki t ap jwe nan Real Madrid. Donk sa vle di tout moun Okay, idòl tout moun Okay, li te, alò premye idòl ki gen alò nan jenerasyon sa. E, alò, jenerasyon ki avanse a, se Jean Jo Martelly. Jean Joseph Martelly, Jean Jo. M dakò la, m dakò a 100 pou 100 la. San nou pa bliye tou, e aprè jenerasyon sa, te gen yon jenerasyon a Jacques Zèkay, Wilson Chevalier, rete tou youn nan gwo foutbolè karyen ke nou gen. Sa se Wilson, jan n di l la, ke li fè seleksyon nasyonal la, li te trè briyan swa nan Ajax, li fè plizyè ekip, Wilson te trè briyan e l fè seleksyon nasyonal la. Donk, alò, gen, w ap jwenn gen plizyè jenerasyon, donk, ki kapab estime, donk, men jwè ki, pou yo ki fame yo, men 3 mesye sa yo m site w la, donk, se 3 jiskaprezan, donk, ki make glwa foutbòl kayen. Sa konnen tou, e gen de moun w ap pale avè l tou, kapab di w Kayen, ki kapab di w Jonan tou, ki kapab di w Youyou, kapab di w Youyou. Mentnan, sa depan de pwomosyon, sa depan de jenerasyon. Antoulèka, e, bon, m apiye sa w di a. Mentnan, e, n ap fini nèt kounye a la. E, depi m tande non an, Brière Jeanty. Brière Jeanty. Alepòk m t ap jwe foutbòl Okay, alepòk m t ap jwe foutbòl Okay, te gen Bòs Jeanty ki t ap travay nan izin sikreyè alepòk sa, sou bisiklèt li, li pa janm rate yon match foutbòl sou le Lann dè Gabyon. Èske w konn ak de ki moun m ap pale la? De Bòs Jeanty. Wi. Msye te toujou sou bisiklèt li. Msye t ap travay nan izin sikreyè alepòk sa. Misye pa janm rate yon match de foutbòl sou le Lion de Gabian ditou, ditou, ditou. Ban m di w, wi. Apa de izin Talent la, kote l t ap travay ankò? Avan izin sikriyè? E m pa sonje vrèman pou te di vrè. Men ban m di w sa, petèt apati de la ou ka gen yon ide. Misye se yon nèg, bon m pa konn si m te konn ladan l, paske le pli souvan lè misye vin sou teren an m toujou ap jwe mwen menm, m pa kwè m te konn ladan l. E pa tèt mwen m ap retire non, men m pa kwè m te konn ladan l paske le pli souvan se jwe m ap jwe. Misye se yon nèg, gen nèg lè yo parèt lan match la, depi yo kanpe bò kot misye, nèg sa a, li konn gen nenpòt yon douzèn wòch kache kèlke pa. Chak chout ki fèt, Jeanty choute boul la, Jeanty choute yon wòch sou tèren an. Misye konn sot sou tèren an, li pa ka menm monte bisiklèt li pou l pedale tèlman misye choute wòch. Pa gen yon chout ki fèt pou misye pa choute. E pa gen yon moun tou ki pa t konn Jeanty, pa gen yon moun tou ki pa pran plezi a misye. Misye tout ap kouri dèyè nèg, ou konprann? So sa vle di ke pou menm yo te konn fè misye mechanste alepòk sa a. Se yon nèg, lè l sou tèren an, gen nèg ki prefere gade misye pito olye ke pou yo gade foutbòl la. Ok. Alò, imaj sa a ke w ap dekri a, alò m pa konn ki, alò ki entèval tan, nan ki entèval ane? Ah, m ap pale bagay pwobableman, m ap pale bagay pwobableman ane petèt 80, antre 80 90. Imaj sa a w ap dekri a, li sanble papa m wi. Holy cow! Well, depi m wè, depi Ti Rene fin voye non an ban mwen, m di, en, m pral pran plezi avèk misye kanmenm. M di, ou sonje jan papa w te konn ap choute wòch sou tèren an, man? Ah wi, sa se imaj papa m. Papa m se te, m pa konnen, men papa m se rete youn nan gwo fanatik foutbòl ke nou konnen. Yeah, misye, pa gen yon match, pa gen yon match ki fèt sou teren an ke misye a. E misye, youn nan bagay ke m raple de Bòs Jeanty tou, misye se yon nèg ki renmen wè bèl foutbòl. Lè yon nèg fè yon bèl aksyon, menm lè ekip la se pa ekip li, misye aplodi. Se sa m te renmen lakay li. Wi, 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 papa m te renmen sa. Papa m te renmen sa. Yeah. Alò, sa se bon imaj papa m nan ke w ap dekri, paske ou pa sèl moun ki petèt nan jenerasyon sa a, ki ap dekri m sa, paske papa m se yon nèg, y ap raple m ke ki al Jeremi, donk ki vwayaje avèk Riviera, nèg yo t ap al Jeremi, epi lè l rive Jeremi, donk, ou konnen, lè sa a te gen yon rivalite trè di ant Jeremi avèk Sèk. Oh yeah, oh yeah. Se te yon fòt presyon, men papa m lè l rive Jeremi, donk, se kòmsi papa m se te yon kay ke l te ye. Lè l ap choute avèk san presyon, san pè. Se te yon nèg kòmsi ki te renmen foutbòl anpil, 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 anpil. Donk se sa ke mwen jwenn lakay pa m tou. Se yon eritaj patènèl, donk ki fè ke jodi a, avèk fyète tou, ke m ap fè swivi ke sa papa m te konn fè a. Egzakteman. Antoulèka, zanmi, sa fè nou anpil plezi pou n pale. Se pa premye e dènye fwa w ap sou Fò Dyaspò TV e Radio Nouvelle Lumière, eksetera. Donk, e nou espere ke pandan wikenn nan, chanpyona a byen dewoule, e kote ke gen anpil moun ki vini e pou reponn, ki kapab reponn a lapèl. Donk, m pa konnen si gen yon dènye bagay ke w ta renmen ajoute a tout zanmi. An pasan fò m di w show sa a, se pa sèlman an Palm Beach, an Palm Beach County li pral jwe, men an menm tan tou l ap Li pral vire won sou tout social media, YouTube, etc, etc. Donk lan sans sa a, m panse ke sou, keseswa sa w di kounye a la a, non sèlman gen anpil moun ki ka tande l, men yo ka tande l pou lontan. Donk si gen yon bagay, an reyalite, dènye bagay ke w ta renmen di a tout zanmi k ap tande n kounye a la a, e ki gen pou tande show sa a tou, kisa l ta ye? Mèsi, mèsi Roussel, mèsi a tout zanmi Diaspora TV yo. Mèsi a ou menm Roussel, le vieux mec des Cayes, always. Wi, le vieux mec des Cayes always, man. Nou p ap bay li pou anyen, nou p ap twoke l. Ki te, mèsi a Roussel ki te ban nou opòtinite, donk, jodi a pou nou te pale de Koup Notre-Dame, pou nou te pale de CODECH, e pou nou te pale de aktivite ke n ap fè nan vil la, pou nou te pale de la ville des Cayes tou, ke m konnen se vil cheri w, se vil ke w renmen anpil. Oh yeah. E mèsi a tout fanatik ki ap tande. Mèsi tou, donk, a de fanatik tou ki kapab enterese, donk, sipòte Koup Notre-Dame, paske Koup Notre-Dame, jan m di la, se yon dezyèm edisyon, donk, nou gen de depans enòm. Si gen yon moun ki vle enterese sipòte nou, welcome, e avèk de bra ouvri, n ap tann ou, paske sa se yon aktivite ki ap fèt pou le Sud. Se pou yon Koup Notre-Dame, pa pou mwen pèsonèlman, se mwen ki fè pati de komite òganizatè a, donk, men li pa pou mwen pèsonèlman, se imaj le Sud ke nou vle fè. Nou vle pou l rete yon aktivite sidis, yon aktivite menm depatmantal, donk kote tout moun kapab retwouve yo, tout moun kapab patisipe ladan l. Donk, mèsi Roussel pou sipò sa a, pou paske nou te ban nou le tan pou fanatik yo kapab tande nou, pou te kapab fè tou yon konesans avèk gwoup Notre Dame. Donk, mèsi anpil. Donk, jan w di l la, ke se pa premye fwa. Donk, n ap toujou rete enfòme fanatik yo sou sa k ap fèt jiska la final. Trè byen, trè byen. Trè byen, mayifik. Donk, si e sèten n ap rekonekte ankò, nèspa? Mèsi, Rosel. Wi, n ap toujou konekte. Donk, n ap toujou la, donk, pou n pale de spò ki ap fèt nan nivo depatman nou. Tchaw, tchaw, kenbe la. Mèsi bokou. Ebyen, vwala, e zanmi Fò Diaspora TV yo, se te byen msye Brière Jeanty, msye se manm, youn nan manm òganizatè si e sèten Notre Dame e Koup Notre Dame k ap dewoule aktyèlman lan vil Okay, ann Ayiti, lan sid peyi a, e ke yo rive lan semi final kounye a la, semi final ap jwe pandan wikenn nan. Donk, si toutfwa ou gen yon zanmi tou, ebyen, ou konnen ki lan zòn nan, e envite yo al patisipe, ebyen, al gade, al sipòte sa k ap fèt la. Donk, nou espere ke n gen misye ankò pou n lòt fè yon ti pale. Men, se sa, e nou pral fè yon pale rapidman avèk ou an se ki konsène bò isit kounye a la, foutbòl zèpòl kare a, men jiskavan sa, n ap obsève yon peti poz tou kout, epi n ap retounen imedyatman apre. Zanmi, pa fè yon pa kita, pa fè yon pa nago. Do you know why? Because we'll be right back. Simply Cremas, a rich and very cream liqueur, beauty be balanced with a smooth, sweet flavor of vanilla. Taste it and discover the joy of the spirit of the Caribbean. Simply Cremas. Simply Cremas. It will ignite a festive ambiance with family and friends. Simply Cremas, discover the joy. Call 561-255-3909. Always, kòm ou reyalize ke Msye Job Maurice li pa la avèk nou jodi a, men kanbyenmenm nou te gen envite nou, Brière Jeanty, ki dirèkteman de la ville des Cayes, ki t ap eksplike n egzakteman kòman, ebyen, chanpyona ap dewoule, kòm ou konnen deja, e 15 out la ap rive, 15 out rive, 15 out otrefwa se te yon pakèt bagay ke l te ye lan peyi Dayiti, e ke l te lan vil, sitou lan vil Okap, lan vil Okay, kote ke Notre Dame, e moun ap fete, alepòk sa, festival je l te, moun ap sot tout kote. Bagay yo, m gen enpresyon pandan se dènye tan, bagay yo chanje en pti pe, pou ki rezon? Paske sitiyasyon bagay yo pa menm ankò. Donk, lan sans sa, n ap di, e nou felisite e òganizasyon sa, nou felisite e Brière Jeanty, e ke yo mete yon chanpyona o pye, kanbyenmenm ki ka ede, ebyen, distrè lespri jèn k ap jwe, dizon, k ap viv lan zòn nan. Mentnan, e nou pral fè yon pale bò isit rapidman de foutbòl zèpòl kare a, the Season Hall of Fame game, ebyen, kòmanse yè swa, kote ke an Thursday Night Football yè swa, ebyen, nan premye match ki te jwe, e pou lè n pale de Hall of Fame, n pale de Hall of Fame, sa n vle di egzakteman? Nou vle di yon òganizasyon ki la, ebyen, ki rekonèt kapasite nèg k ap jwe spò lan peyi Etazini. E lè n ap pale de spò, nou p ap pale sèlman de foutbòl zèpòl kare a, ke w ap pale de foutbòl zèpòl kare, ke w pale de NBA baskètbòl, ke w pale de MLB e baseball, ke w pale de NHL, n ap pale de hockey. Donk, tout òganizasyon sa yo, tout la yo menm genyen, ebyen, yon òganizasyon espesifik ki rekonèt kapasite, valè, enpòtans chak jwè an patikilye, kote ke lè rive yon kote pou yo onore yo, yo onore yo. Donk, se te yon match konsa ki t ap jwe yè swa nan foutbòl zèpòl kare a antre Carolina Panthers e Arizona Cardinals. Donk, match sa t ap jwe yè swa, se te yon trè bèl match, youn nan premye match, ebyen, pre-season nan ki jwe, ki kòmanse la, e pre-season foutbòl yo kòmanse, kote ke foutbòl zèpòl kare a pral derape la apati de mwa de septanm nan. E chak ane, kòm ou konnen deja, ebyen, toujou gen ozanviwon de 3 a 4 match de preparasyon. E Miami Dolphins, an reyalite, e le pli souvan, match li yo, se match ki toujou fèt lan lokalite ki bokou pli, avèk ekip ki bokou pli pwòch yo. Pa egzanp, e Miami, lan match pre-season yo, Miami Dolphins, lan match pre-season yo, yo toujou jwe avèk Tampa Bay Bucks, yo toujou jwe avèk Jacksonville Jaguars, yo toujou jwe avèk Carolina Panthers. Donk, se ekip ki bokou pli prè, ebyen, fasilite latach lan match pre-season yo, kote ke ekip la pa oblije vwayaje pou l al twò lwen, pou l al jwe yon match pre-season. Donk, ap gen ozanviwon de 3 match pre-season ki jwe, e kòmanse apati de semèn sa a, epi apati de 9 septanm, e foutbòl sezon regilye a ap kòmanse, ebyen, nan sa nou rele foutbòl zepòl kare nan peyi isit Etazini. Donk, match ki te jwe yè swa a, se te yon match ki te jwe antre Carolina Panthers e Arizona Cardinals. Match la fini sou yon skò de 33 a 30 a lavantaj de Carolina, byen antandi. De ekip ke yo espere anpil de yo menm pandan sezon sa a, pa vre? Wi, yo espere anpil de yo menm pandan sezon sa a. Men, mentnan, lè n ap pale espere anpil de yon ekip pandan sezon sa a, Miami Dolphins. Si n ta pale de Miami Dolphins, paske antanke Floridyen, li nòmal ke m se yon fanatik Miami Dolphins, li nòmal ke m se yon fanatik Miami Heat, nèspa? Donk Miami Dolphins, youn nan premye bagay ke n ka di w de li menm, nou pa ka di twòp an se ki konsène nouvèl sezon k pral kòmanse avèk Miami Dolphins. Bon, ke nou ka di w? Nou ka di w konsa ke quarterback ki t ap jwe pou Miami Dolphins, ki rele Tua Tagovailoa, misye pa jwe pou Miami Dolphins ankò, paske yo te trade misye, e nan ki ekip ankò ke misye trade to Atlanta Falcons, byen antandi. Donk, byen ke misye kounye a la, menm antrene l poko ka kòmanse antrene pou match pre-season yo paske misye blese. Donk, Tua, daprè mwen menm, m pa panse ke misye te ka fè djòb la vrèman o sen de Miami Dolphins. Tua, pou mwen menm, li pa t quarterback ki ka mennen Miami Dolphins lan Super Bowl, e sa te pwouve an ment okazyon, lan yon pwen tèl kote ke Miami Dolphins oblije fè yon jan la, ebyen, e yo trade misye, misye pa lan ekip la ankò. Mentnan, si Tua pa lan ekip la ankò, fò Miami Dolphins rantre avèk yon nouvo quarterback ki pou ranplase misye. Yes, Miami Dolphins rantre avèk yon nouvo quarterback. Misye rele Malik Willis. Misye siyen 3 zan, yon kontra 3 zan avèk Miami Dolphins pou ozanviwon de 67,1 milyon de dola pou 3 zan. E misye t ap jwe lan ekip Green Bay Packers. Donk se la misye t ap jwe. E misye aktyèlman la, li o sen de Miami Dolphins, kote ke n espere ke, ebyen, se misye tou, si e sèten, ki k ap rive yon kote, ki kapab, sa nou rele, ebyen, quarterback, starter quarterback pou Miami Dolphins. Donk, hey, listen, si w siyen yon kontra pandan 3 zan, 67 pwen e konbyen milyon de dola, donk sa vle di ke, more than likely, yon quarterback konsa, li pral rive yon kote, se li menm ki starter quarterback pou Miami Dolphins. Donk, apati de la, èske vrèman gen twòp bagay ke yon fanatik Miami Dolphins ka espere dès le commencement? Pou mwen menm, antanke yon fanatik Miami Dolphins, pa gen twòp bagay ke m ka espere kounye a la de Miami Dolphins. Avèk yon nouvo quarterback ki poko reyèlman fin twò abitye avèk sistèm Miami Dolphins lan, paske chak ekip sa yo gen yon sistèm pa yo, byen ke se yon sèl jwèt la, men chak ekip sa yo gen yon sistèm, chak antrenè sa yo gen yon bagay ke yo kwè ladan yo. Donk sa vle di ke dès le commencement, l ap ekstrèmeman difisil pou m di w men sa m espere de Miami Dolphins. Dès le commencement, l ap ekstrèmeman difisil pou m di w konsa ke ane sa m gen yon ekip ki pral nan playoff. No, m poko ka di sa pou anyen o mond. Why? Paske m poko konn ekip la vrèman. But, la seule chose ke m ka di w, Malik Willis, misye se yon trè bon quarterback, misye se yon quarterback nwa dabò, misye se yon trè bon quarterback, e nou espere ke, petèt aprè twazyèm, katriyèm match lan regular season an, nou espere ke nou ka wè, nou ka kòmanse wè klè, nou ka kòmanse wè, ebyen, kisa ke nou ka espere de Miami Dolphins pou sezon sa a k ap rantre la. Kòm ou konnen deja, pre-season game yo kòmanse jwe, and nou espere ke, apati de regular season ki kòmanse, petèt nou ka wè quelque chose nouvèl avèk Miami Dolphins. E lòt ekip, an reyalite, ke yo konte seryezman sou yo ane sa a, se ekip tankou New England, ekip tankou Indiana Colts, ke yo espere ane sa a, kote ke ki gen yon running back ladan ane sa a, kote ke misye se yon nèg k ap touche plis kòb kòm running back. Running back, kisa yon running back ye an reyalite, si w pa twò fin abitye avèk foutbòl zèpòl kare a? Running back se yon nèg, lè, ebyen, yo lonje boul la bay quarterback la, quarterback la, se li menm, se ba misye yo toujou lonje l pou misye pran boul la pou l kouri avè l. Lè quarterback la pa fè yon pas, se ba misye l toujou bay boul la pou misye kouri avè l. Donk se misye ki running back la. Donk misye e nan ekip Indiana Colts lan, ebyen, se youn nan ekip ki gen yon running back ki genyen, ki vo plis kòb lan NFL la kòm running back pou sezon sa. Donk, nou pa ka tann sezon an kòmanse. pou nou amize n seryezman avèk the Miami Dolphins et les autres équipes, bien entendu, ekip kòm New England ke m pa renmen paske se advèsè, ebyen, Miami Dolphins li ye, ekip kòm Buffalo Bills, ekip kòm New York Jets, etc., etc. Men ane sa a, gen anpil je ki kòmanse ouvè seryezman yon lòt fwa ankò sou Patrick Mahomes, paske yo panse ke lane dènyè, misye pa t regle that much, misye pa t bay that much lane dènyè, ebyen, lan NFL la, kote ke ekip misye pa t menm patisipe lan playoff egalman lane dènyè. Donk, ane sa a, yo espere, yo panse ke Patrick Mahomes gen anpil boul lan janm ni toujou, youn nan meyè quarterback, ebyen, k ap jwe jwèt la. Mentnan, mete Miami Dolphins de kote, ann fè yon koudèy rapidman sou Miami Heat. The Miami Heat, aprè, ebyen, rekizisyon de Giannis Antetokounmpo, non misye ekstrèmman difisil, ebyen, e jiskaprezan, n te kapab di w, òganizasyon Miami Heat la, an la pèsòn de Pat Riley, ki se prezidan òganizasyon an, men menm kwè lan misye, akote de Giannis, misye gen kèk lòt nèg l ap rantre kanmenm ki pou akonpaye, ebyen, Antetokounmpo, e pou definitivman nou kapab parye seryezman ane sa a, nou ka gen yon lòt Miami Heat, nou ka gen yon Miami Heat, ebyen, ki pral rantre lan playoff tou bònman, nou ka gen yon Miami Heat ki ka top 5, ebyen, nan top 4 oubyen top 5, m te kapab di, lan Eastern Conference lan. Paske lan Eastern Conference lan, aktyèlman, li reyèlman tough. Youn nan rezon yo, se ke lane dènyè oubyen 2 zan de sa, n te kapab di se Boston Celtics. Men kounye a, gen yon kesyon de Philadelphia 76ers, avèk la prezans de Jaylen Brown, la prezans de LeBron James. Donk, sa vle di ke ap gen yon konpetisyon ki reyèlman tough, ekstrèmman tough lan Eastern Conference lan ane sa a. Donk, Miami Heat pral kòmanse, ebyen, match pre-season yo, e aux environs de 4 a 5 match pre-season ke l gen pou l jwe avan regular chanpyona a kòmanse. Donk, nou menm, n ap ouvè je n, n ap chache enfòmasyon pou ou menm ki zanmi fanatik foutbòl zepòl kare, e fanatik foutbòl zepòl kare, fanatik baskètbòl, eksetera, eksetera. Mentnan, youn nan bagay ke nou ka di w rapidman de Tampa Bay Buccaneers, e kote ke te genyen yon jwè ayisyen ki chanpyon avèk Tampa Bay, dènye fwa ke yo te chanpyon la, 3 ou 4 an de sela, avèk la prezans, of course, de Tom Brady. E nou vle pale w de JPP, se pa jan l pase l pase non, se Jason Pierre-Paul. Wi, yon pitit istwa rapidman de Jason Pierre-Paul, lè l te lan Super Bowl, se pa avèk Tampa Bay Bucks, bien entendu, alepòk misye t ap jwe pou New York Giants, e lè sa a misye te envite papa l vin asiste match nan Super Bowl, nou pa janm sispann di sa, e men papa misye avèg, e papa misye avèg, l ap tann sèlman lè l tande non pitit li an site, pou l di, m konnen w bon, kenbe yo, kenbe yo. Depi yo manke site non Pierre-Paul, Jason Pierre-Paul, epi papa a chofe. Donk, se te yon bèl istwa. E Jason Pierre-Paul ankò tou, fò m di w sa, kèlke 3, 4 an de sela, oubyen 5 an maksimòm de sela, misye nan epòk 4th of July, misye al itilize, e m pa konn kisa misye al itilize kòm bagay peta konn ap pete lè epòk 4th of July yo, ebyen misye te boule lan youn kote ke tout men misye te boule, e misye te rive yon kote kounye a, kote ke pou l al pran foutbòl pou l rejwe ankò, se men l yo te oblije mare men l seryezman, donk misye te fè yon ti dezòd la, l pa t espere ke, ebyen, sa te ka rive, men l te rive kanmenm. Donk, misye chanpyon, Jason Pierre-Paul, misye chanpyon pandan 2 fwa. Yon fwa avèk New York Giants, si m pa twonpe m, yon lòt fwa avèk Tampa Bay Buccaneers. Donk, zanmi telespektatè Fò Diaspora TV yo, sa te fè nou anpil plezi pou n ta avè w jodi a la a. E kòm nou di w deja, n ap swiv, ebyen, pou n wè kòman sitiyasyon yo ap dewoule de tanzawot, nou menm pou nou enfòme w. Pa egzanp, si n ta di w la Ligue des Champions, la Ligue des Champions de la CONCACAF, kote ke Ayiti gen pou antre an batay trè pwochènman, sa a tou n ap siveye, ebyen match ki te jwe, seleksyon feminin ayisyèn nan, le 28 novanm pwochen ki gen pou jwe fas a seleksyon meksikèn nan. Donk se tout bagay sa yo nou panse ke ki melanje, epi siveye de trè prè diferan sipèsta ayisyen k ap sòti, sitou lan jèn yo, ebyen nou menm pou nou pale sa avèk ou. De la etan, n ap di w mèsi paske ou t ap swiv nou, n ap kraze yon lòt randevou avè w pou yon lòt show, e nou espere, ebyen, show semèn pwochèn nan, si e sèten lè sa a, Maurice Joseph Job ap la. Donk de la etan, n ap di w pase yon trè bon wikenn. Tchaw, tchaw!